ki pral nan konkou. Dimitri Vorbe peye tikè pou tout. Di m on moun ki nan kanaval, si yo pa ba w cha, ou gen popilarite, Dimitri Vorbe pa ba w sponsor. A men se pou sa podyab, Izolan pa konprann. Izolan di w Dimitri Vorbe ede pèp la anpil paske l ede nan kanaval. Kisa kanaval ka itil on pèp ki pa al lekòl? Kisa kanaval ka itil on pèp ki nan grangou? Kisa kanaval ka itil on pèp? Kisa steng ka itil on pèp ki nan grangou? Men, boujwa yo met tèt yo ansanm, Dimitri Vorbe ba w stann, Babankou vin ba w kleren, Kòmilfo vin ba w sigarèt, epi Tony Mix kanpe, l ap di w kòmilfo, Bimix kanpe, l ap di w Babankou. Pou santi w jènjan, lè w nan pwogram, ou sipoze gon sigarèt nan men w. Di m ki jèn ann Ayiti, menm lè l te gen 12 an, l te gen 13 an, l te gen 14 an, ki pa goute yon byè deja. Paske lè w nan pwogram, tout jèn ou wè, tout atis ou wè, se byè ki nan men yo. Pèp ayisyen, m pral di nou yon bagay. M vwayaje nan lemond antye. Bagay ki gen dwòg ladan l, menm medikaman, lè w al nan famasi, yo pwoteje yo yon kote espesyal pou timoun ki anba aj pa ka wè yo. Pèp ayisyen, kòm il sigarèt, lè w al nan yon peyi ki evolye, yo, sigarèt pa sou zye. Al gade pou w wè.